Salut tout moun! Sa depan de lè ke w rive sou videyo sa, nou menm n ap di w bonjou oubyen bonswa. Ok, nan videyo sa nou menm nòmalman nou vin pote yon bagay pou ou ki trè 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 enpòtan paske anpil telefòn moman sa la yo genyen sa ki rele pwoblèm siyal. Ok, yo genyen pwoblèm siyal. N ap pran yon ti kout poz paske n ap montre w kòman pou w abòne ansanm avèk chanèl Ti Kominote Lakay. Ok, n ap pran yon ti poz e n ap retounen pou rès videyo. Ok, nou sot montre w kòman pou abòne ansanm avèk chanèl la. Kounye a la nou pral montre w kijan pou fè pwosesis yo epi pou ka rive genyen aplikasyon sou telefòn ou pou kapab fè entènèt ou a monte 4G LTE. Ok, ann ale san pran tan, ou prale sou Play Store. Ou prale sou Play Store epi ou prale nan ba de rechèch la, ou pral make sa konsa, 4G, ou pral make sa konsa, 4G LTE. Ok, epi tou, apre ou fin make l, w ap fè rechèch. Ou pral fè rechèch aplikasyon an. Ok, w ap wè aplikasyon ki anlè a. Kòm mwen menm mwen deja genyen l, mwen pa pral download li ankò. Ok, apre ou fin telechaje l kounye a la, ou pral retounen. W ap retounen, e retounen ke w retounen, ou pral antre nan aplikasyon an. E sa se aplikasyon an, ou pral klike sou aplikasyon an. E lè ke w klike sou aplikasyon an, w ap wè li make metòd 1 ki se Android below e 11, epi w ap wè metòd 2. Nou pa prale nan metòd 2, ok? N ap klike nan metòd 1. Nou antre. E lè ke nou antre, n ap wè nan espas sa kote ki make Set Preferred Network Type, ok? N ap klike ladan l. E lè ke nou klike ladan l, yo bay nou plizyè lòt done. Men nou pa pral antre nan lòt done ke LTE only, ok? N ap klike sou LTE only. E lè ke nou klike sou LTE only, nòmalman, entènèt nou an pral monte LTE jan ke n ap gade nan espas sa la. Ok? Men, pa bliye, si ke ou te renmen videyo a, pou kapab kontinye pataje l, epi pa bliye abòne, epi si ke ou gen yon videyo ou ta renmen nou fè pou ou, kite yon kòmant nan videyo a, epi m pa panse ke sa pral mache pou sou telefòn LG. Li p ap mache pou telefòn LG, epi tou li p ap mache pou Digicel. Se moun ki genyen Natcom sèlman ki kapab itilize aplikasyon sa pou fè telefòn ou monte 4G LTE byen rapid. Ok, mèsi, n ap rankontre nan yon lòt videyo. A la pwochèn.